Rezime apèl ki sòti nan nimewo 36 64 81 91 pou peryòd ki ale de me a jiyè 2021, ki montre ke te genyen yon koneksyon, yon kontak avan, pandan e aprè asasina prezidan Jovenel Moïse avèk plizyè nimewo, don 203 fwa avèk nimewo 36 68 47 74, ta sanble nimewo sa e te pou Rodolphe Jaar, epi 290 fwa avèk nimewo 38 76 71 07 du nommé Joseph Félix Badio, e 6 fwa avèk le nimewo 33 60 28 19 ki te nimewo John Joël Joseph, 4 fwa avèk nimewo 47 47 76 43 ki se ankò nimewo John Joël Joseph, 2 fwa avèk yon nimewo 48 94 20 75. Sa m renmen a nimewo sa, yo pa di pou kiyès li ye. Wè nimewo sa, 48 94 20 75 lan, dcpj pa di pou kiyès li ye non. Li di tout lòt yo sof sa l pa di. Se yon peyi, se yon dcpj difisil tou wi. Sa vle di ke Joseph Felix Badio, misye se yon eleman enpòtan nan kad krim sa. Paske premye nèg, premye 2 nèg ki denonse misye yo, se Joseph Vincent avèk James Solages. Si nèg sa yo te mouri, paske gen Kolonbyen ki te tonbe anba bal, si nèg sa yo mouri, Badio tap, Badio tap rete nan peyi a trankil wi. Paske se yo ki Ayisyen. Donk se yo menm ki denonse tout moun ki te nan konplo avè yo, reyinyon k ap fèt, madam Coq ki siyen avèk dokiman, avèk CTU, etc. Wendelle Coq. Se nèg sa yo k al devwale tout bagay yo jiskaske yo rive sou pastè, pastè, doktè, antreprenè, Christian Emmanuel Sanon. E sa k dwòl la la, gon ti malèz wi. Gen plizyè nèg Jakmèl ki site la a wi. Dayè non majistra Jakmèl la site. Kòman misye rele makike sa? Non misye site nan rapò sa. Nèg Jakmèl. James Solage. Misye nèg Jakmèl. Nèg Jakmèl misye ye wi. Nèg nan Sidès, nèg Jakmèl. Paske misye se pitit Jean Solage. Ansyen majistra enterimè Jakmèl. Ahen, James Solage. Bon, Christian Emmanuel Sanon. Nèg Jakmèl wi. Oh, nèg nan Sidès. Nèg Jakmèl, m pa konprann bagay sa non. Oh, Michel Martelly. E nèg Sidès tou wi. E Michel Martelly nèg Sidès wi. Ah, bagay sa l pa fin twò senp non. M pa konnen. Mande yo. Son peyi difisil n ap viv tout bon wi. Peyi sa w wè la. Sa vle di ke Joseph Felix Badio, misye te an kominikasyon via 38 76 71 07 avèk nimewo sa a. Dcpj poko vle di site non l. Jiska prezan yo p ap site non l non. Men n te cheke n te wè kiyès. 48 94, ebyen tape nimewo w ap wè kiyès ki monte sou li si w te gen l nan telefòn ou. 48 94 20 75. Tout mwad jen nèg yo ap pale. Tout mwad jiyè nan moman krim nan nèg yo ap pale pan avan, aprè krim nèg yo pale. En sou nimewo sa a wi. Note nimewo sa a tande, epi fè apèl sou li pou wè kiyès k ap monte si w te genyen l. 48 94 20 75. Yo pale anpil, e misye, nimewo sa avèk Badio, yo pale anpil, anpil, anpil. Yo te kominike tou, yo te an kontak sere, sere avèk yon lòt nimewo, se 37 23 91 13. Ahen, 37 23 91 13. Yo te an kontak sere, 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 sere. Sa vle di ke, an m di w Badio a, se pa ti gason wòwòt ki la, kòmsi n panse n ka annik kouri pase sou li konsa. Non, atansyon chèf la, atansyon, ok? Paske lè w ap analize Joseph Felix Badio, tande byen, bon, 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 m gade, m ap kanpe nan pati sa la, paske se pa de sa m vin pale, men se pou, se pwoteksyon m ap mande pou Badio. E mwen pa konprann poukisa on jij serye, antre giyimè, ki ta ap mennen on ankèt pou l arete Badio, pou l kouri voye l penitansye nasyonal. Alòske l konnen pètinaman nèg yo ka manje misye yon fay minit anba. Ou pa sonje kòman zanmi an mouri la? Gilbert Dragon? Ou wè yè m te pale de sa? Nou genlè pa konprann. Nou pa konprann. Ah, bon, oh, oh, gon ekstrè yon nèg voye bon mwen la, ti Shelson? E Shelson? Mwen, kòm m pa tande mouche ankò, men m swete mouche pridan. Mouche di, m tande nèg yo ap di se kowona t touye Gilbert Dragon. Se yon bouyon yo fin, misye fin bwè. Yo pot bouyon bay misye, l fin bwè l epi Misye fin bwè bouyon epi l plonje atè a, l pa leve, l tonbe l pa leve non. Tande Tande byen, tande wi, daprè Shelson Sanon mwen t ap pale, ki, men pa te deba, e pa jodi a, se son ekstrè yon nèg voye ban mwen, Enerlin. Misye di, li tande nèg yo ap di w, Gilbert Dragon se kowona t touye mouche. Li di non pa gen bagay konsa. Se yon bòl bouyon yo pot bay misye, li fin bwè bouyon an, epi misye plonje atè a, l swe, li plonje l, li rete atè a, l pa leve. Epi l di, malgre sa, l menm avèk Brandt, yo genlè te menm kote, y al frape nan pòt pou mande otorite yo, responsab yo. Menn gon on nèg la ki pa, ki gon malèz, kouri lopital avè l. Yo pa janm okipe nèg yo, yo kite misye fin trepase epi yo vin leve kadav la y al lopital avè l. Se yon peyi difisil. Mwen men sa k fè m di w, nou bezwen pwoteksyon pou Joseph Félix Badio. Tande byen! Bon, bon, ban m rete ti pati sa, m ap tou lage la, m bay vag, tande wi. E Gilbert Dragon? E men Gilbert te la vre wi. E nimewo misye te 37 65 35 35. Misye te la vre. Hein? Tout nèg, tande byen. Daprè dcpj, lè yo fè relve nimewo 38 76 71 07, yo wè nimewo sa, tande wi, nimewo sa se pou Joseph Félix Badio, 38 76 71 07, an dat 7 jiyè 2021. Sa di jou menm asasina a. Yo konstate nimewo sa te an konstant kominikasyon avèk nimewo m pral site la yo. E rapò a di se yon seri de nimewo yo triye sur le volet, kidonk yon pakèt lòt, men yo konstate sa yo, misye te an kominikasyon konstant ak yo. Genyen 37 65 35 35. 37 65 35 35, gen 36 29 09 60, gen 36 64 81 91, 31 85 12 59, 33 60 28 19, 47 47 76 43, 37 23 91 13, 42 00 37 25, 42 00 37 25. Genyen, genlè gen yon nimewo entènasyonal, paske m wè gen yon plis 14, yon 4 70, 209 40 46, yon nimewo entènasyonal, Etazini. Epi te gen 38 66 68 81, 31 20, 31 60 97, epi 31 62, 24 17, 36 80, 69 79. Ansanm nimewo sa yo te an kominikasyon konstant avèk Joseph Félix Badio. E anpil nan nimewo sa yo ke m site la a, w ap jwenn mèt yo se Gilbert Dragon, John Joël Joseph, Grégoire Bony, etc. On pakèt, on pakèt. Men gon nimewo m di w yo, dcpj pa bay non mèt li. M pa konn poukisa li pa mete non mèt li. Li pa mete. Kounye a, gen moun ki di ke, pa egzanp, jodi a, yo te ankò rele Don Kato, Antonio Cheramy. Ebyen vwala, se paske nan sou telefòn Emmanuel, Christian Emmanuel Sanon, yo ta pral revele plizyè foto. E pami foto yo ta pral jwenn foto Antonio Cheramy di Don Kato ki avèk Christian Emmanuel Sanon. E atansyon, lòske yo ap mennen ankèt, nan done yo te ekstrèt nan telefòn Joseph Vincent, yo te dekouvri gen 2 apèl rate nan dat 7 jiyè 2021 ki ale vè 48 58 71 68 ki anrejistre nan repètwa Don Kato, Antonio Cheramy. Atansyon, sa di Joseph Vincent te rele Kato jou asasina, men Kato pa t resevwa apèl la, li pa t pran apèl la. Sa di misye rele. Men si l rele w mèt la, m pa konnen, l ka zanmi w. E pa mwen l rele. M pa konnen! E si w wè ou l rele mèt la. Lè yo fin fè krim yo, epi misye genlè tonbe rele moun. Misye rele Kato, men Kato pa t resevwa apèl la. Presizyon sa enpòtan wi. Kato pa t resevwa apèl la, men kounye a m gen dwa di tou, poukisa e li l rele? E sa e pa mwen l rele. Ou konprann sa m di w? Pase e. Nou pa konnen, nou pa konnen. Men, m di w lasosyete, Joseph Félix Badio, s on nèg enpòtan pou la repiblik. Mwen menm pèsonèlman, mwen egzije sekirite pou Badio, paske gen anpil bagay misye konnen, gen anpil bagay misye ka pale, e si misye vle mete koze deyò, gen anpil nèg, depi w wè m ap pale la, se bò twalèt yo chita Paske Badio gen tout anndan, anndan. Yo konn, Badio gen tout anndan zantray yo. Se pa blag k ap pase la. Pwoteksyon pou Badio souple, paske peyi a bezwen Badio.